Hi guys, sa k ap fèt tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Bonjou, sa pral depann de kilè w ap gade videyo sa e nan ki zòn ou ye a. Mèsi pou ou menm ki toujou pran le tan e le swen pou kapab abòne ansanm avèk chanèl sa e lage yon kòmantè e ki toujou pataje videyo mwen yo ansanm avèk yon fanmi, yon zanmi, pou kapab vini grandi e fè pati de fanmi sa. Kòm nou konnen deja ke yè Strong fè yon live kote ke li ap denigre Fednaelle, kote ke li ap sal Fednaelle, men antanke yon moun ou te ansanm avè, ou vin pa ansanm avèk moun nan ankò, se pa pou otan ke ou vin kite ansanm avèk moun nan, pou se kounye a pou pral wè tout defo moun nan te gen, ke fi a te this, fi a te that. Non mezanmi, Strong gen anpil odas lakay li. Pase imajine w yon moun ki chire bounda l, li fè 2 pitit ba ou konsa, epi pou jwenn mwayen pou ap imilye fi a konsa, men ki sans sa genyen? Hein? M twouve jèn gason sa li gen odas anpil, li gen anpil, anpil, anpil odas lakay li. M swete pou Strong ouvè je l. Serye, m swete l ouvè je l. Paske a fanm sa li gen nan men l sa, ravèt chode l la, jan moun yo konn ap di an, grimèl chode l la, si se li menm ki bouche je Strong, m swete Strong bay dèyè l de tap pou li kapab wè klè. Imajine w ou pa ka gen de timoun ansanm avèk yon moun konsa pou kite yon fi, pou kite yon fi ap pyetine w konsa jis pou kapab ap pase ray ou sou manman de pitit ou, mezanmi sa pa fèt. Sa dwòl la, tout moun nèt lage nan bouda Fednaelle, fanatik lage nan bouda Fednaelle, fanatik Strong lage nan bouda Fednaelle, Strong lage nan bouda Fednaelle. Pou Jezi, ke Bondye aji pou Fednaelle, paske bagay yo anpil. E Bondye p ap janm kite Fednaelle nan konba li a, Bondye ap mete li deyò. Mezanmi, se si, m ap fè silans, men bò kote, e pa pou tout bagay, se vre, anpil defwa silans lan, li konn vo mye ke repons lan. Men e pa tout bagay pou gen kouraj pou chwazi fè silans ladan l vre non, ditou. E pa tout bagay w ap afwonte vrèman vre, paske gen de seri de bagay ki ou vin ap sibi, si w pa pale, w ap toufe. W ap toufe, se degaje w e debouche lespri w, debouche konsyans ou pou kapab pale, paske si se pa sa w ap toufe. M pa kont Fednaelle. Imajine w si moun nan se gason li ye, li pa ka gen rezèv pou fi a. E tandiske w ap di moun nan bouzen. Ok, ou te konnen moun nan te yon bouzen, epi ou te rale kò w, ou ansent li, ou fè nenpòt de pitit pou ou, ou gen odas, ou gen twòp odas. Ou gen twòp odas. Mezanmi, se si m ap fè silans, men bò kote sans misye ye a, ou te konn yon moun bouzen, ou pran l ou ansent li pandan ou konnen l bouzen. Egzakteman, li akouche, ou pran pitit la, ou rete, ou fè yon dezyèm, ou okipe yo, ou fè ADN, w ap okipe byen pandan ou konnen l bouzen, en. Se kounye a aprè tout tan sa w ap monte rezo di l bouzen, sa k rèd la, 2 mwa edmi m al travay, m ap vomi krache, epi pou m t al kouche ak direktè, poukisa? Epi w konnen ou stil pa janm di anyen, mesyedam. Antouka mwen menm, m pa t panse sa pou Strong, pase antanke jèn gason, ou sipoze gon jan pou ye. Gon jan pou ye, pase ou gen twòp moun ki ap swiv ou, ou gen twòp piblik. Ou ta sipoze yon egzanp pou tout jèn gason parèy ou sa, parèy ou yo. Ou ta sipoze yon egzanp, men fason ou aji pa de, ou gen yon figi ki moun, men ou pa moun. Ou jis gen figi moun, men ou pa moun ditou. Paske yon moun pa ka fin chire dèyè l pou l fè de pitit pou ou konsa, pou jwenn mwayen pou ap denigre l konsa, pou ap sal imaj li konsa. E de timoun sa yo nou genyen k ap grandi an, en? Ki repitasyon nou pral ba yo la menm? Ki repitasyon lè yo vin gran pou yo ap swiv tout bagay sa yo? En? Èske nou panse se yon bon renome li pral ye pou timoun sa yo kounye a? Ebyen Fedna ou fenk kare ap fè bouzen ou kòkòt paske wa de pitit san papa nan menw lekòl chè Ayiti pou bay manje abiye etc mandel li menm konbyen bouzen manmanl fè poul metel nan nivo sa li ye ou menm ou bon se sou kabann ou fè bouzen ou gen pou wè bouzen pa manmanl yo se te nan apiye nan pye bannann la. Pa enkyete w pou mo bouzen li di w la. Dayè mwen, m pa janm enkyete m pou yon mo bouzen yon moun ap di m. Dayè mo bouzen se sinyati tout fanm li ye. Lè m tande yon moun ap di yon moun bouzen, sa pa etone m mwen menm paske se sinyati tout fanm nèt an jeneral. Fè dyòl Strong santi anpil, figi l di, misye raz anpil ui. Oh oh, gade kòman yo retire sèvèl Strong nèt mesye. Jenny King n ap peye sa chè, kama egziste, sanwont lan bouzen santi a, pye fen an. Fanm kodenn nan, jan Jenny bouzen ou pran, li te ak Jeff 3 wa bouzen santi a, li kouche ak mezi nèg li fè 2 pitit san papa, bouzen bouda kòde. Mezanmi, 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 mezanmi. Antouka, m twouve misye vrèman raz, li pat sipoze vin pale tenten sa yo nan yon live. Egzakteman, ou te ansanm avèk yon fi, ou te konn ap moute fi a, e ou pa wont Pou fè je w chèch pou moute sou rezo pou ap avili, pou ap sal imaj moun nan konsa nan yon live, misye gen twòp odas lakay li, li gen twòp odas. Paske antanke gason, ou gon jan pou ye nan mond lan, ou gon jan pou ye nan sosyete a. Ki repitasyon de timoun sa yo nou genyen? Ki repitasyon nou pral ba yo lè yo vin gran? Nou pa gen okenn repitasyon nou ka ba yo. Hein, ki repitasyon yo? Hein? Sa se gwo soulye, gwo po, gwo yanm. Li pa bèl vre pou manman ak papa pitit nan tout chire pit sa menm kanpe dèyè konsa. Depi gason ayisyen kite ak yon fanm yo wè fanm nan vin bèl, yap byen pase vil pa mizerab li bal grad bouzen pou pat bouzen, ma chérie se pou li te wè ou an kokorat ou paka oblije timoun yo se se li pou ap sipliye pou okipe timoun yo jis move bay vag. Mezanmi ok se si map fè silans m te pase sa deja. Fednaelle di konsa bon mal bon bon nan bonm nan mal eklate konplo a mal moute live la kanpe oops se sa w tap prepare dat sa pou detwi m sou rezo a kote rès achiv yo konpè note byen ou bliye di si m te antre nan paryaj pa m a 2 mwa edmi ansent wi bòs mwen te pran konje a 7 mwa wi sa pat fèw mal pandan mwen tap kouche ak lòt nèg sou pitit ou a nan vant mwen tonton ou te bliye fin ekri senaryo a tonton epi ou te rete ak bouzen an jis ou fè yon dezyèm pitit ou te prese fè yo paske doub 6 te fin mouri nan renw epa w pa di kiyès ki vin diw mwen te ak direktè paske mwen te jwenn plis atansyon pasel nan travay la. Ou konn kiyès paske se ou ki te vin dim li diw sa. Epi tank gason ayisyen renmen bouzen, ou fè 4 ans de pitit ak yon bouzen. Ah Jezi, epi tank gason ayisyen renmen bouzen, ou fè 4 ans de pitit ak yon bouzen, ou pa menm fè ADN pou timoun yo, ou still tap okipe bouzen an ak 2 pitit li yo, sak pase menm? Epi sak pi bèl la ou te konn ap plede devan tout moun pou bouzen an wi, ap fè lwanj dil pa konn twonpew, Non adje, kilè w dekouvri li te konn twonpe w la? Se mwa fevriye a ou dekouvri bouzen an paske se depi lè sa ou pa chwazi okipe yo ankò. Sak rèd la ou kite yon bouzen ou pran yon lòt ki pi rèd mezanmi! Ebyen ti gason wap fè viw nan pran e e okipe bouzen òò. A 40 ans ou stil ap mache leve bouzen kay mèt yo. Tansyon ak sik kap touyew baz. Tag li pou mwen paske map tann rès live lan zezu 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 zezu. Bagay yo anpil antouka ke Bondye met Fednaelle deyò paske m remake e ma gon maji cho nan bagay sa men se Bondye sèlman ki kapab mete Fednaelle deyò ansanm avèk 2 timoun yo. Bondye sèlman Fednaelle. Pa fè tèt cho Bondye ap konbat pou ou. Bondye ap konbat pou ou paske sa sa resi twòp. Ki moral sa genyen ladann mezanmi lè youn ap di sotiz sou lòt èske nou panse ak avni timoun yo genyen de rezèv ou dwe fè pa paske ou lach men paske ou deja manman e timoun yo dwe jwenn yon bon mach a swiv pito lè nou pare poun paran nou pa fè pitit paske lè nou mete ti lèzanj yo nan mitan jan de relasyon sa yo lap fè enpak sou yo Nou pa ka pataje menm lanmou an ankò. Men omwen dwe gen respè epi gen fason ou te ka aji pou fè nèg la regrèt desizyon l lan san w pa t bezwen tonbe ba konsa. Pafwa silans fè plis mèvèy ke pawòl. Limao, kote pou sa fanm ap goumen la menm? Figi misye a fè l mal wi, tèlman li lèd, fanm ayisyèn spesyalman mezanmi fòk ou di Bondye mèsi timoun ou yo pa sanble ak figi plise sa. Sa vrèman raz wi Strong fèm wont m te deja pat fan li m tou pap nan bòl ankò antouka humm kite Fedna degaje konsyans li pa frenk mandel fè silans pou mwen tanpri egzakteman kite moun nan degaje konsyans li pase sil pa pale li kapab toufe imajine w yon moun paka chita ap blazel konsa epi li menm poul chita de bwa kwaze pou lap pou lap pou lap gade avadra non pou lap gade voryen an kap sal li konsa mezanmi akwabon. Mete w nan plas li ou menm, ou t ap gen kouraj pou fè silans tou? Èske w t ap gen kouraj pou fè silans tou? Kite moun nan degaje konsyans li, kite l degaje lespri l. M konnen nou pa vle li nan pale anpil, men se pa pou yon moun li fè 2 pitit avè l ki pou ap sal repitasyon li jodi an n ap vin di l pa reponn. Fednaelle ban m di w, se emosyon jalouzi k ap fè misye fè pakèt tenten sa yo ok. Li te kite avè w, li te panse w ap pi mal toujou. Tcheke l pou w ap mande l, men Bondye pi fò, li wè w ap byen pase. Depi li lage yon kaka ou menm w ap reprann li se kòmsi moun w avè l la pa vo anyen. Silans fè plis bri ok ma chérie. Se bon pou ou. Gen lòt bèl ti gason ki te renmen w mwen m pa konnen sa w te wè nan 2 mèg nan nèg de pye goch boul zye krapo sa. Si nèg sa te bèl gason tankou lyon li tap fè twòp domaj son figi di yon makak ou fèk kare fè live pou joure fanm bouzen fanm ou genyen la ou gen pou kenbel nan bouzen kòm li mare w Leogane men je w gen pou l klè. Antouka Mezanmi tou nou menm ki pral gade videyo sa. M swete nou bay nou bay nou bay avi pa nou nan yon kòmantè paske Strong vrèman raz nan sans sa. Strong vrèman vrèman ap jwe mal. Li vrèman vrèman ap jwe mal. Antouka, ke Bondye di yon mo ansanm avèk bagay sa, men Fednaelle gen pou l jwenn jistis li ansanm avèk 2 timoun sa yo. Fòk Bondye kanpe pou Fednaelle. Mèsi pou ou menm ki te rive jiske la nan videyo sa, m mande w tanpri Pa ale san ke ou pa abòne ansanm avèk chanèl la e san ke ou pa bay videyo sa yon like, pataje videyo sa e rete branche pou yon lòt videyo ankò.